Destinasyon Lakay Prod nan konkèt li pou pèmèt ou konnen valè ak richès kote w sòti a, te mete tèt fwa sa nan Bèdè Moustik, senkyèm seksyon kominal vil Pòdpe. Bèdè Moustik se yon bè ki sitye sou kot nò peyi Dayiti e ki louvri sou oseyan Atlantik la anfas zile Latòti. Bèdè Moustik ouvè nan nò sou kanal zile Latòti, se kanal lanmè ki separe Ayiti ak zile Latòti a. Nan mitan bè a, nou jwenn larivyè Moustik akote vilaj Tichal. Yon gwo plenn ki rele Plèn dè Moustik ki pwolonje ozalantou bè a. Vil Pòdpe sitye sou 10 kilomèt nan lès Bèdè Moustik. N ap raple w, Zarama se non Endyen Tayinos yo te bay labè dè Moustik. Bèdè Moustik selèb pou Kristòf Kolon, ki, lè li te ateri sou bè sa a, te plante yon gwo kwa la. Jenn gason sa a ap di nou plis. Nou te etidye sa deja lè nou te nan lekòl klasik, men jodi a n ap viv kisa ki kwa Kristòf Kolon. N ap viv lye sa a kote ke nou rele Bè dè Moustik la. M panse si youn nan nou ta anvi konnen espas sa, ta anvi vizite espas sa, se ta va yon bèl opòtinite, nou ka kontakte Destinasyon Prod epi n ap kapab vizite espas sa. Sa n ap gade la se imaj ke nou wè ki purman natirèl nan espas Bè dè Moustik. Moun ki t ap pale a se te Wildlen Louis Pierre. Akote selebrite Labè dè Moustik, men se yon espas natirèl san parèy, kote yon tranch lanmè rantre nan flan 2 tèt mòn, a wi, se yon vrè espektak, yon lye touristik Wòdpòt kote moun al pran ti plezi yo sou plaj la. Jèn toupatou nan depatman an, legliz, lekòl, gwoup al benyen, jwe manje bon jan pwason sou plaj sila. Aktyèlman nou du kote de la baie des Moustiques, nou vini pou n anbyanse nou. Nou konnen kòman tanperati a ye nan moman an, li parèt plis ke yon egzijans pou ke nou kapab ale detante nou o bò de la mè, yon fason pou kapab mete lespri nou ajou, pou ke nou kapab regle de bagay ekstraòdinè ki kapab chanje vi nou. Tout moun okouran rezon ki pèmèt ke jèn legliz Nazareth deplase vin nan espas sa, ki se yon lye touristik. E se nan espas sa, la baie des Moustiques, la baie des Moustiques, se la Christophe Colomb te plante premye kwa. E se yon espas ki vrèman anblematik. Si nou antre dirèkteman nan istwa Dayiti, e sa Christophe Colomb fè, e kòm Christophe Colomb antanke etranje, ki te fouye pye l sou sòl la pou la premyè fwa, pandan li menm li te a la konkèt de kèlke choz ke mwen menm m pa konnen. E nou chwazi lye sa, se paske se yon lye touristik, yon lye anblematik, nou vle fè de bagay ki antre nan istwa legliz Nazareth de Port-de-Paix ki ka make pasaj nou nan asosyasyon Juvenil, se pou rezon sa ke nou chwazi yon lye ki make pasaj Christophe Colomb, ki se youn nan moun ki te fouye pye l nan espas la, nan objektif li te dekouvri peyi Dayiti. Malerezman, te deja gen de Endyen ki t ap viv la deja, ki te konpòte yo trè byen. E alepòk, se te bagay ekstraòdinè. Peyi a te rich an lò, an dè meto presye, te gen bagay ekstraòdinè. Se te yon peyi ki te vrèman rich alepòk. Men, malerezman, richès pou yo ale kite nou, gen richès nou pa ka arive eksplwate, paske nou pa genyen de pèsòn ki gen yon kapasite, ki gen yon ekspètiz nan eksplwate richès ke nou genyen nan sousòl. Kite, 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 kite fè zafè. Ya yon konnen. Non, a men pa nou k pou di sa. Ah, nou di sa, wi. Nou di sa, wi. Ayiti cheri, ou se manman mizè m, ou se venn ki sot nan kè m. Ayiti, ou sou kabann lopital toujou. Ann gade ki kalite anbyans ki genyen sou plaj la. Degaje, degaje! Devan ou mete, bay, bay Leina. Leina make, vin, vin fè gòl la Leina. Wi, li jwe. Bay gòl, bay gòl. Ok. N ap jwe, n ap jwe. Non, mèt kite, mèt kite, mèt kite. Make, make nèt, make. Degaje. Hey! Ti m pa pran non. Ti Lezi nan kay dabò, m pa pran nou. Dabò fè 5 jip la. Degaje devan. Bay Leina. Bay Leina. Wi, wi. Make, make. Ale, ale, ale devan, ale. Make, make. Wè. Wè, wè, make, wè la. Ba li pas la. Pa kouri nan boul avèk nan pye. Bay pas la, bay Lena pas la, bay Lena pas la. Lena vin pran pas. Gade. Nou manje. Nou Non, li men pa fè sa. Non, mwen pa gen pwoblèm, non. Ou mèt chita o kote a. Ou mèt chita o kote a. Non, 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 monchè. Wi, souse tout bwa. Bwa menm. Jene, jene. Double bala. Oh, men la, non, non, non. La, la, Avèk ti po, e pou mete dlo andedan. Bon, prezidan pa achte 3 ji. Li fè bay, bay, bay mare ji a, li te fè anlè a. Wè, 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 sa wè. Ale. Pale byen, Loulou, pale byen. Pale byen. Loulou, ou pran taba? Sa gen la. Sab la twò lou anndan yo. Ale, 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 nou mèt ale. Ale, ale, ale. N ap fè viwonn tab la. Ale, ale. Mesye ki gen sak vè la se Nano Fedner. Epi mesye ki toteni an se Nofor Lovenski. Nou pral asiste bèl konkou sak sa a. Li pral fèt ale retou. Y ap annik deplase epi sa ki touche wòch avèk bwa avan, epi l ap tounen anba, sa k genyen avan, se li menm k ap genyen nan match la. Nou pral asiste bèl konkou sa. 1, 2, 3, 4! Medam, mesye, nou sot asiste yon premye match e nou deja konstate kiyès ki te genyen nan premye match la. Nou pral gen yon lòt dezyèm match ankò avèk 2 mesye. Se Louis Pierre Widelin, mesye a mayo blan an, epi lòt mesye sak vè toteni an se Altenor. Youn nan 2 mesye sa yo ki genyen an, li pral fè final avèk Premye ganyan. Nou pral asiste bèl match sa. 1, 2, 3, 4! Si nou la, fò n goumen jouk tann byen tou. Ekip la nan pla men n, fon sèl ak tèt nou. Labè dè Moustik gen ti non jwèt li Labe. Se yon diminitif ki derive de non labè a. Lè w tande jèn nan di w li pral nan plaj Labe, ebyen se egzakteman Labè dè Moustik li prale. Là où Christophe Colomb a planté sa croix, kontrèman ak sa ekriven fransè yo ta vle fè kwè, Mòl Sen Nikola, Kristòf Kolon te premye fè vwa l. Nou kontan maten an, nou vrèman happy pou nou kapab la nan lye sa ki se Baie des Moustiques, kote nou vin anbyanse nou ansanm avèk tout jèn yo. Ebyen, anbyans lan deja sanse kòmanse la, nou lanse deja. Mentnan n ap kontinye nan anbyans lan. Alò, se yon jounen de piknik, tout moun konn sa sa vle di, yon piknik. Yon piknik se kote ke yon gwoup moun, li gen dwa jèn, li gen dwa adilt, tou depan de ki antite ki chwazi fè sa pou yo kapab vini anbyanse yo nan yon lye. E nou kapab chwazi yon lye ki kapab touristik, jis pou kapab fòme moun yo istorikman de ki istwa zòn sa. Alò se pou sa nou te fè chwa de la Baie des Moustiques. Nou konnen la Baie des Moustiques li gen yon grand istwa dan le pase, e sesi nan istwa peyi Dayiti. Se la ke Christophe Colomb li menm li te vini pou la premyè fwa, li te plante yon kwa. Alò se sa k fè ke nou te chwazi ane a pou nou te kapab vini la Baie des Moustiques, pou nou te kapab vin fè piknik sa. Destinasyon Lakay Prod ki se DLP. Alò ti mesye sa yo ki ap fè yon travay serye nan depatman Nòdwès la, kèlkeswa kote aktivite a la, yo toujou la pou yo kapab kouvri aktivite a pou pèmèt ke tout moun nan depatman an wè kisa k ap pase, kisa ki genyen nan depatman. Alò se nan kontèks sa, maten an yo la ansanm avèk nou, la Baie des Moustiques, ansanm avèk jenès la, kote ke yo vin kouvri aktivite sa, se yon gran piknik. Nou rele piknik tradisyonèl paske depi moman sa rive nou toujou vini nan piknik. Lè nou pa nan zòn sa, nou nan zòn Sen Lwi di Nò, sètadi kèlkeswa kote plezi a ye, Lakay Prod toujou la, destinasyon Lakay Prod toujou la pou l kapab kouvri aktivite yo pou nou. Alò, felisitasyon Lakay Prod, nou salye chak manm ki nan pwodiksyon sa, k ap fè yon bon travay. Si nou la, fò n goumen jouk tann byen tou. Ekip la nan pla men n, fon sèl ak tèt nou. Nou pa pè lobo. Si nou la, fò n goumen jouk tann byen tou. Ekip la nan pla men n, fon sèl ak tèt nou. Nou pa pè lobo. Blow, blow, blow. Ou chita la w ap di m sa m vin fè la. Se veye yo mete veye. Ou chita la w ap di m sa m vin fè la isiba. Se veye. Ayiti bèl fanm. Ou mache nan tout sans. Mwen renmen w jouk mwen vle fou. Kou rara k renmen banbou. Konsa pitit zantray va chèche chimen lakay pou yo ka vin chante ansanm. Ayiti cheri, ou se manman mizè m, ou se venn ki sot nan kè m. Ayiti, ou sou kabann lopital, toujou bezwen swen natif natal. Konsa pitit zantray va chèche chimen lakay. Yeah, yeah. Ayiti bèl fanm, ou mache nan tout sans.